lejislatè nou yo al chita nan asanble, lè lejislatè a parèt li di konsa ke si yon moun ap bully w nan Facebook, premye bagay ou sipoze fè, fèmen fucking page ou a, sa w ap chèche nan Facebook ladann? Pa gon, se pa yon travay li ye, pa gon obligasyon pou w la. Men si w konn ap bully moun yo fout ou repons, yo bully w tou, w al nan kot, ou sijè ou pa soti wi, ou rele m nan kot, m te wè ou pap soti anndan an. E ou m ap make sure yo kenbe paske m ap tou di w ou malad mantalman. Ou se yon moun ki ka mache lè w ka touye moun. Kou m di jij la sa w ap konn ki kote pou w fè. Ou konprann? Se sa fè m di konsa ke lè lejislatè a chita l ekri lwa yo, yo vote l nan kongrès, gen yon jij ki sipoze mete li an aplikasyon kounye a. Based on sa lejislatè a di nan lwa l lan, jij yo deside, federal court deside, moun sa men konbyen tan prizon. Men lwa sa yo bay la la, an, ok, lwa sa 10 an prizon pou li. Yo vin fè, yo vin fè l uniform. Se konsa. An e vre lwa sa between 1 an to 10 an prizon. Se konsa yo fè l. Se konsa yo fè li. Wi, Ti Mamoun, konprann se konsa yo fè l, Ti Mamoun se yon ti rizèz. M ap ba l, m ap ba li pou l rele m nan kot se yon ti rizèz li ye. Ou konprann? Nou anvan anyen, ban m di w, gen moun nan, gen moun sou nèt la la. E bezwen yo bezwen vin fè moun wè yo gran. E pa konsa moun fè moun wè w gran. Se pa vin la pede takine moun anvan yo m rele, m te rele pè a nan Boston nan kot, kounya m ap rele Rachel, lòt semèn w ap tande l ap rele yon lòt moun. Non, non, e pa sa k fè w gran. Humm, pran men w. E pa sa k fè w gran. Ou konn sa k fè w gran? Sa k fè w gran se lè w jis and fair. Rachel gon bagay l ap pwomne sou nèt la. L ap pwomne Favonay, lè l fini, l ap pwomne Reading. Ou menm ou pa gen anyen w ap pwomne. Apre sa talè w ap monte la w tonbe di moun betiz, mwen menm mwen swiv pattern ou byen. Mwen swiv pattern ou byen, kòm yon moun ki di ou edike, ki te lekòl, te sesi, m swiv pattern ou byen. Men, elas le mond. Han e fi an monte l tonbe di betiz, tonbe di betiz. Bon, w ap rele non lòt la nan, m ap tande nan tori, mwen m gen dwa bay opinyon m. M ap tande nan tori, kote w ap lonmen non fi a. On moun gen restraining order kont on moun, w ap lonmen non l. Bon, sa sèlman se yon pwoblèm li ye. Sa vle di ou pa konn lwa peyi a vre. Ou wè, ou wè jij isit? Si n pa t konn sa, ban m di w sa. Premye bagay ou sipoze fè avan w al nan kot a on moun, al chita nan yon library. Lè w rive mande librarian nan, si w pa ka afford on lawyer. Mande librarian nan, which sections deal with the laws? Librarian ap voye w, but li p ap ba w detay ki seksyon ki deal avèk sa w bezwen an. But, lè kot te ouvè, pa t gen kowona, lè w gen pwoblèm a on moun, si w pa ka afford pou pran lawyer, w al nan kot lan. Ou mande yo, èske w ka use their library? Yes, they do. Yes, they do have a library. So, ou, le plus souvent, fò w fil yon aplikasyon. Le plus souvent, se konsa l ye. Nan New York, les grands kot, fò w fil yon aplikasyon pou antre anndan, fò yo apwouve l, yon pakèt lòbèy. But nan ti kot raz sa yo, le plus souvent, l konn nan dezyèm floor, twazyèm floor, m pa konnen. Ou monte, lè w rive anndan, gon moun ki guide you. Moun nan pa di w sa pou w fè, non. Ou di moun nan, ki seksyon ki deal avèk fraud? Yo voye w nan seksyon kote tout lwa yo ye a. Ou di moun nan ki seksyon ki deal avèk bullies, cyber bully? Yo voye w nan seksyon an. Al enfòme tèt nou avan nou vin fè makak sou nèt la. Al enfòme tèt nou avan nou vin pale ak moun sou nèt la. Mwen, mwen di nou sa, se chak jou mwen di nou sa. Nou wè imigrasyon, the best lawyer for immigration is yourself. You your best lawyer pou imigrasyon. Menm jan, depi se pa yon kes kriminèl li ye, ou se best lawyer pou kolekte evidans ou, pou ranje yo nan yon folder byen ranje, se ou menm ki pou ede avoka w la fè travay la. Se ou k pou ede avoka a fè travay la. Al chita. Chita lakay ou di konsa ke w pran imigrasyon lawyer pou l al defann ou. Lè imigrasyon rive nan Court of Appeal with you, nan imigrasyon. Lè l rive, ou konn wè yo konn ba yo dwa pou yo ouvè bèk yo? E sa. Bon, jij la gen mòd li di, please. Counsel, counsel, please counsel. Li di, I'm not addressing you now, counsel. Ah. Nou vin sou net la, nou bezwen, m pa konn kiyès moun yo bezwen plis vanyan pou y ap montre moun yo ka fè, yo ka sesi. Bon, mwen menm depi lè m wè, depi lè m wè, pa gen nou youn sou net la ki inosan. Depi lè m wè fi sa trennen pè Jojo nan kot, m wè fi sa gon cœur de pierre. Ou konn sa k fè sa? Li se youn nan moun ki met kaka nan bouch moun sou net la. Se fi sa k vin avèk pwogram met kaka nan bouch moun. Se li menm ki vin avèk pwogram rele pitit moun ti bouzen. Se li menm ki vin ak tout pwogram sa yo. Kou yo fout li yon replik, li gaye. Men, si w konnen ou pral nan kot, ki rezon w genyen pou w ap pran poupou w ap met nan bouch timoun? Gon lè m te di l sa, m di machè ou rive twò lwen. M te di sa nan live, fi a monte pa de betiz li pa di m. Depi lè sa, m wè madanm sa, m wè son moun, m wè son moun ki swadizan ap chèche pou l on kote sou nèt la, m pa konn ki moun li vle fè plezi sou nèt la. M pa konn ki moun li vle fè plezi sou nèt la. Mwen menm, m ta Rachel, ou rele m nan kot. Tonnè boule m achiv yo. M ta pral kòmanse pwente foto kote te pran timoun mete bout kaka nan bouch li, epi mete dat la m di evidence number one, bully a minor. M t ap rale kote ke w ekri, ou mete ke timoun nan se ti bouzen, ti madivin, ti sezi, m t ap rale foto sa a, epi m flanke. M flanke yon cover page sou li epi m klipse l epi m mete sou li. As a result, my child been bullied in school. Hey! M t ap mele w. M t ap fè w pa janm fè sa. Lè m fini, bon depi se moun, bon Rachel te gen yon bout kaka nan dyòl li tou, m t ap pran foto, mwen menm mwen menm, e sa m di Rachel? M di Rachel, kolekte tout afè w, epi al jwenn, schedule yon appointment pou al wè yon mental health professional. Yes! M t ap fè 2 vizit kay yon mental health professional, se gade w t ap gade w nan cho. Gade w t ap gade w nan kouri. Ou t ap nan kouri. Paske gon bagay, depi lè m wè m fi an rele mesye an, li konnen alepòk sa k pase, li konnen alepòk mesye a poko, pè a potko legal. Bon depi w wè yon moun, mwen menm konsa fè m vin damou Blondedy plis, se paske l di konsa ke l te ka rele pè Jojo nan kot wi, li di but lè l sonje li menm li fè 12 ans san papye, pè Jojo potko gen papye, li di l pap fè yon bagay konsa paske li pa sou konsyans li pou l konn yon moun desann Ayiti. Ou menm ou la ou fin anraje, m ap tande nan, madanm nan se yon moun ki gen anpil, ki egri anpil. M ap gade kòman ke, pa okipe w, Rachel gen tout afè l nan men l. Pase ban m di w, gentan gen moun k aji, pa okipe w. E, m ap gade, ou wè m pran tan m pa janm pale de sa, Rachel gentan gen tout afè l nan men l. Kwè m si w vle, byen tape, byen ekri. Ajisman te gentan fèt. M ap gade, m ap tande nan tori, yo pè masisi a. Oh! Bon, moun ou ba l restraining order, w ap monte w ap rele l pè masisi. Bon, si l pran l, li retounen nan kot la pou ou, li p ap gen rezon l? Fè bagay pou nou gen rezon. Fè bagay pou nou gen rezon. Nou pa fè bagay pou nou gen rezon, apre sa nou plis kanpe anvan e nou bezwen fè lasosyete. M pa konn si se kèk moun nou benyen fè yo an Ayiti ke nou gen pouvwa isit. Non, sa pa rele pouvwa non, sa rele bully. And guess what? W ap jwenn yon jij k ap fè w rete. Paske jij yo e menm jan, e menm jan avèk yon nès. W ap travay, ou nan triyaj la. Ou pase minit ap pede anmède w, ou nan triyaj, ou parèt, se help ou vin chache epi ou tonbe di m betiz. Ou panse m ap triyaj ou byen vit pou antre anndan, ou t ap ri m. Ou t ap ri m. Epi di Bondye mwen, m lè w vire, M vire kamera, m ap fè travay mwen nòmalman, m ap kouri monte, kouri desann, bwote pase antre, bwote pase isi, se, ou, e menm jan an, lè ke ou rive devan yon jij, ou pa honest, guess what, ou p ap soti andedan. Bon gade kounya, la preuve en est bien que, gon pil bagay k ap pase sou nèt la, e wè nou pa wè, je nou pete, nou pa wè gen moun la. Ki jounen jodi ka regrèt yo t al nan kot avèk pè a? E sa. Mwen di nou sa, aji pou tèt nou. Sispann vin la, vin fè makak, vin fè makak, fè moun konprann ke, ap chèche fè moun konprann ke se sent, se sentòf. Kòman rele moun sa yo? Sentòf? Se sentòf nou ye, se sa. Peyi isit, yo di nou. Se bagay pitit Bondye mwen. E gon bagay ki vin rive. Lè ou coach yon timoun. Mwen menm mwen viv li, mwen wè l, mwen tande l. Ou wè lè w mennen yon timoun nan kot, m pral di nou step yo si nou pat konnen l. Depi timoun, yon timoun, yon minor al nan kot, ou mennen l. Ou konn sa jij lan fè? Jij lan gen pou l di w, I'm gonna step out of, I'm gonna step out now. I'm going into my chambers. Li make sure ke li mande kote social worker timoun nan. Paske timoun nan, as soon li rive nan kot, yo assign a lawyer, free to them. Whatever timoun ou gen pwoblèm avè l la, ou mennen l nan kot, ou pa menm bezwen worry pou pran avoka. Depi ke timoun nan, complaint nan se yon kesyon de bullies li ye, se yon kesyon de abuse li ye, yo assign yon lawyer to timoun nan right away. Social worker involve, yo mennen timoun nan nan chambers la. Ou wè timoun nan lè l rive nan chambers la, paran l pa sipoze la, yo fè timoun nan draw picture pou l di kòman l feel. Yo pa ko janm entèvouwe l. Lè l fin draw picture, jij lan pran picture a, li mete l nan fal li, li pale avè l kòmsi rien n'était, kòman w ye, kisa w te fè lekòl, bagay, se konsa jij lan fè l. Lè jij lan fin fè sa avè l, ou konn sa l fè ankò? Jij lan gen pou l ba l yon dezyèm antre nan chambers la. Kote l al mande l, li di, li, kounye a l al poze l specific kesyon. Ou wè si jij sa find out se coach ou coach timoun sa, madanm, ou pa ta renmen wè sa. Ou pa ta renmen fè eksperyans sa. Ou wè, mwen menm mwen gon moun mwen sa rive. Ou wè kote ke se coach ou coach timoun sa? Timoun sa tou from kot lan, yo tou mete l nan foster care for now. Li pa al lakay ou. Sa w tande a kounye a ou menm w ap bezwen avoka k avèk soulye kranpon pou goumen a jij sa pou ou. Paske w wè jij isit, se ou pa overthrow case nan men jij fasil. E lè jij fin pran desizyon, se nan court of appeal pou ale. Court of appeal se bagay ou ka ret tann 1 an, 1 an, 2 zan. Gen moun k ap tann appeal depi 10 an wi. Ki gen 10 an k ap tann appeal wi. Nou pa konn lwa, nou kite moun ap fè nou fè makak. Lè w akize yon moun, tankou m t ap tande nan Tori ankò, m tande voice yo nan Tori byen tande. Lè w akize yon moun wrongfully, ou vin la w fè manti sou moun nan, mwen m di nou sa, nenpòt moun ki fè manti sou mwen, mwen tout sa w wè m di m ka kanpe dèyè l. Nenpòt moun ki fè manti sou mwen, m ap kolekte des evidence pou m throw under the bus. E m ap throw under the bus, paske mwen di nou sa, avoka m pa menm jan avè nou menm, mwen, paske mwen menm, mwen gen avoka, mwen gen avoka zanmi pa m, patnè pa m. Moun ki gen tit, avoka ki gen tit nan mouda yo, se avè yo m prale pou nou. Nou pa fè respè nou sou nèt la, nou kite yon ekip moun ap klap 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 dèyè do nou, konprann nou se vedèt. Nou pa vedèt. Anlè y ap rele nou atis Facebook la. Nou panse se vre? Vè kèlè? Nou se atis nan Facebook vre? M te kwè ekip vagabon vagabòn ki sou Facebook la k ap fè makak. Include Maricena. An e atis nou ye vre? Bon, lè nou atis, epi nou pa ka vin kanpe la pou nou, pou nou, pou lè m wè nou sot nan lari a m pa wè tout yon bann rara pati dèyè nou. Oh oh! Apa pakèt bann moun fou k gen sou Facebook la, tout bon nou fou? Mwen m panse lè y ap di nou fou a, m panse ranse y ap ranse wi. Mwen m panse ranse, paske genlè gen nan nou la ki kwè nou se atis vre, pa gen atis Facebook vre ah. Mwen di nou yon ekip moun anraje nou ye, yon ekip moun k ap voye wòch nou ye, nou pa atis. M pa ka konprann kòman fè ke nou konprann lè di, oh, men atis Facebook la, nou konprann se vre. E vre, n ap konn lè n rive nan kot lan si jij la ap tande nou se atis Facebook. Konprann tout moun vin la yo vin fè degouden yo sou nèt la, men fòk toujou gon sen entewonp. Alò bon, mwen ou pa inosan, m pa inosan w ap rele m nan kot. Ou bezwen yo lock me up? Oh, dapre m. Bon, m t ap tou esplike jij lan. Bon, m gon lòt bagay m t ap fè nou ankò. M t ap tou esplike jij lan, nou se yon move pyon. Se pa yon pyon ke yo sipoze tolere nan peyi a. Oh! M t ap tèlman fè nou de bagay. Epi lè fini, bon, m t ap tèlman, chak evidans m bay jij lan, Avoka m bay jij lan m t ap mande pou yo bay avoka w la pou y al analize l se epi m tounen bak sou 15 jou nan kot. M t ap make sure chak ti grenn papye m tounen bak nan kot. M t ap fè 1 an edmi ap mache nan kot avè w. Jis m t ap dekouraje w e m t ap make sure se nan jou w travay yo schedule kot la. Paske mwen menm m travay 3 jou. M t ap make sure nan jou w travay ou menm yo schedule kot la. E, avoka fè sa byen, nou t ap fè rechèch pou n konn ki jou w travay, ki de ki lè a ki lè w travay. E nou pa t ap make sure w vini a 8 è pou w ap di travay ou, w ap gentan vini a 10 è. Non, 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 non. N ap mennen w nan kot a 11 è, 11 è edmi. Jounen an fini, ou pèdi jounen an. Jounen an fini. Oh wi. Pase gen jan pou moun koresponn ak moun isit. Lè w gen yon bon avoka, w a konprann. Gen avoka piti poze mwen k ap di w konsa, ki kote moun nan travay? Ou ba l kote l travay la epi l rele pou l konnen hours ou. Epi l mande schedule ou, travay la sipoze bay li, se lalwa. Epi avoka make sure chak jou l wè w, chak tan l wè ou schedule pou travay, li flanke w, li flanke w yon jou kot la. Nan jou a. Ok So Mwen m pale nou On moun ki gen men l tranpe nan voksal Facebook pa ka rele moun nan kot. E menm lè w rele moun nan kot alò kounye a an paske on jij ba on moun on òdè pwoteksyon e gen yon gen kote sa. Peyi isit anyen pa janm piti. On bon jou W ap nan mache, w ap tonbe nan yon zen, epi premye bagay avoka lòt moun nan ap fè, premye bagay l ap fè wi, l ap rale fal ou. Li pral, oh! L ap pral fè yon search sou ou, l ap fè yon search sou ou, li rale fal ou. Li rale tout kote ou t ap pede al nan kot yo. Epi l rale tout evidans yo, epi l flake l nan figi w ankò, boo! E sa. Chita nap voye voice bay moun ap threat moun nan voice. Oh mwen men sa fè m pa renmn nan malpwòpte konsa. M pa nan voye voice bay moun, m pa nan mwen menm. M pa nan voye voice bay moun, m pa nan voye text ba ou. Pase fò w konn ki kote dwa w kòmanse kote l fini. Alò kounya la, m pa nan voye vwa ba moun, m pa nan voye threat bay moun. Ou konprann? Ah mwen renmen sa, pa oken kaka k ka rele m nan kot la. Kwè m si nou vle. M pa kwè yo ta renmen sa. Rele m nan kot. Pou ti ba moun son rizyèz. Bon m te nan, bon m te ansanm avè yo e te konn ap voye moun al di moun kaka. Oh please. Poze. Nou t ap ri m. Nou benyen moun pou nou rele nan kot. Al rele felon lakay nou an nan kot. Ti mamoun, ti mamoun, mande jistis pou timoun Blondedy epi pwen ba. Mande jistis pou Veronica sou paj mwen epi pwen ba. Pwen ba. Pwen ba. Tout gen foli. Ok, we don't know who you are, Lynn. Parèt tout kò w, tout gen foli. Tout gen foli. Se sou nèt la m wè tout Ayisyen se avoka. Se sou nèt la m wè tout Ayisyen te gentan pase nan te antre nan Harvard University yo pa gentan gradye. Se sou nèt la m wè tout bagay sa. Mwen gen yon bagay ki rele your civilian, Your civilian responsibilities. Se sa w sipoze konnen avè w ap mache e zam ou l ye. Se zam ou l ye. M kraze biznis. Ki biznis? Ki gen biznis? Krèm klorat la? M ap tann pou yo rele m nan kot pou m konnen ki kote biznis lan, ki kote yo brase krèm nan, ki kote yo jwenn li. Epi pou m pran foto madanm abolotcho k ap vann krèm pou yo Miami an, pou m pran foto l pou m mande yo, pou m mande l. Kòman po madanm nan fè nan eta sa? Ou tande mwen? Ou gen foli? Kounya men sak pase la, yo pa ka, yo genlè pa ka manje la kounya. Nou ap achte bagay 2 dola nap vin vann pèp la 130 dola, pou m pa yon advocate pou pèp la nou ta pri m. Map ret tann nou tande a papye kot nou an. Map ret tann nou. Nou gen foli. Nou gen foli. Pa gen nou youn ki ka fè m fèmen dyòl mwen la. Kwè m si nou vle. Yo tèlman sou moun, ou pa wè yo te tou pase yo bay Rutshelle yon chapo 2 dola. Yo pase yo bay Rutshelle. Mwen Rutshelle son moun mwen renmen anpil. Kòman l rele Rutshelle oubyen Rutshelle? Rutshelle. Son moun mwen renmen anpil but la vérité rime la vérité. Yo kouri voye yon chapo 2 dola ba tifi a. Ou konprann? Non boubou kounya mwen anba m pap monte mal pran ti radio m nan ou konn ah twòp pa twòp afè pita map live la. Ou konprann? Bon se pa mwen map di nou, met granmoun sou nou, konn kijan lè nou bezwen rele moun nan kot, make sure nou konn lwa peyi a. Make sure Nou met nan tèt nou ki bal an retou haa met nan tèt nou ki frap an retou nap pran paske mwen menm pa gon moun kap rele m nan kot pou soti nan kot lan pou m pa fè yo mete on ka sou tèt ou nan kot lan oh wi oh wi map fè yo baw dosye anndan kot la kwè m si w vle. Kilè manzè fè live sa ti e e ti e ti mamoun koko chank kilè live sa fèt la m pa wè live la non yo ki pou di yap chache limyè limyè a etenn yo kouri al fè entèvyou blondedy annik monte nan dodo l etenn limyè a limyè a etenn humm nap konn jòj mwen menm tou ou konnen pou gen rezon devan kras se benyen w benyen mwen mwen benyen m benyen nou di m pa benyen mwen m benyen ok. Ah bon ki dan bourik, dan bourik felon ah dan bourik bon mwen menm bay dan bourik a tout ti mamoun defi relem nan kot mwen map tann nou relem nan kot m ba nou defi ti mamoun ti mamoun wee ti mamoun ti mamoun wee ti mamoun ti mamoun wee dan bourik dan bourik ti mamoun oo de vòlò ki kanpe sou nèt la oo dan bourik dan bourik ti mamoun oo de vòlò kanpe sou nèt la kap pete po moun ti mamoun. Ti mamoun, ti mamoun, we, ti mamoun, ti mamoun, humm, ti mamoun, ti mamoun, ah ah, ti mamoun, ti mamoun, bo, ti mamoun, ti mamoun, blop, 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 ti mamoun, ti mamoun. Bon, kounye a la. Antou, ti mamoun, ti mamoun, regle koze w cheri, touye ravèt nan vye restoran nan, regle koze w. Touye ravèt yo fin touye ravèt yo bay begonn, konprann pou wè si state la kite w ouvè. Konprann pale avèk bay pèp la bagay la jan l ye a. Konprann wè fèmen bagay restoran pou ravèt konn ravèt yo jwenn anndan an konprann a. Ti mamoun poze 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 ti mamoun frenk poze frenk poze ti mamoun frenk. Tande mwen poze tande. Poze! Ti mamoun, ti mamoun, zoup! Ti mamoun, ti mamoun, zoup, zoup! Ti mamoun pa rele Guy Wewe k di l pou l tounen lekòl al aprann pale fransè, e mwen l ta renmen rele nan kont. Se Guy Wewe k kraze w. Guy Wewe k kraze lit lan. Li di pou atis w ap bezwen yo tounen lekòl pou al aprann pale fransè. Li di afè w ap di konsa. E, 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 afè kòman pran fransè a te di ankò? Se pawòl Guy Wewe, Guy Wewe. Lè w rele Guy Wewe nan kont w a voye papye kont ban m ou tande m. A katran. Papa w mouri a katran, papa w fè w a ennan. Se nòmal pou w kite yon dan bourik ap dirije w nan eta sa, pase papa w fè w a 1 an. A 1 an papa w fè w, li mouri a 4 an. Se nòmal. E nòmal. Ha? Madanm sa, madanm krèm klorèt la dan bourik, dan bourik. Pa gen krèm ankò. Non, se bon jan ansyen machann krèm dan bourik ye. Konprann? Dan bourik tanpri. Ou wè tout zèv wap fè ou di wap bay moun kòb, peye, peye, pase m wè ti mamoun renmen pale franse. Peye yon lekòl diswa pou ti mamoun al aprann pale franse, ou tande mwen? Peye yon lekòl diswa pou li. Trè enpòtan. Konprann? Fè sa. Do her that favor. She need it, ok? Pase ou pa te ka tout kote ou pase wap voye flè avèk dyòl ou. Wap voye flè avèk dyòl ou, avèk fransè moun yo, wap asasinen la lang fransèz, hein? Asasinen la lang fransèz. Wap se bon retablisman. Hey! Wow, la lang fransèz sipoze, kote, kòman misye rele ankò? Larousse. Larousse sipoze rele w nan kot. Bon lè Larousse rele ti mamoun nan kot, ti mamoun a rele m nan kot. Bon dan bourik menm menm, lè w pote tèt ou ale nan American Airlines pou al monte avyon pou deplase ou ka rele m nan kot. Bon apati de lè, ah nan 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 ou pa ka rele m nan kot. Rele m nan kot lè ke w ale nan American Airlines m wè w pase zago w ou monte avyon. Ou tande mwen? Ou tande mwen? On sèl bagay mwen menm map di ou, lè ti mamoun rele lè Larousse, wi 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 Larousse sipoze rele ti mamoun nan kot. Yeah, petit Larousse, uhmm, uhmm. E ti malis o peyi dèlèt ta sipoze fè arete ti mamoun. Wi ti mamoun, ti malis o peyi dèlèt. Trè enpòtan hein, trè enpòtan ti malis o peyi dèlèt ta sipoze fè arete ti mamoun. Se pou yo montre w yo nan yon klas wi, ki klas, nan ki klas nou ye a? Bon gen bagay ki pale, bon nan ki klas nou ye? Bon se foli nou genyen, foli montre moun nou nan klas, nan ki klas nou ye a? M te kwè, m te kwè yon ekip valpa nou ye nan Miami an. Yon ekip valpa nou ye. Yon ekip valpa nou ye wi. Oh oh! Fè respè n avè m tande. Nou konprann, nou konprann se babas nap bay presyon se sa. Ou konprann? Lè mwen menm mwen di dan bourik la, depi m wè l pase zago l, li monte American Airlines li ka rele m nan kot. Apre sa pa gen kaka konsa. Pa gen poze w la. Poze w ak krèm klorat ou a. Poze w! Poze w ak krèm pite twal ou a. Poze w! Poze w ak krèm klorat, krèm pite twal la. Poze w. M te trè byen. Poze w a gwo vonvon, ti myèl gwo vonvon, gwo vonvon pye kochi, pye venn. Ti myèl gwo vonvon pye kochi pye venn. Y tèt anba L apostwòf kontrarye shut up. Ti myèl gwo vonvon pye venn L apostwòf tèt anba Y L apostwòf kontrarye Y tèt anba. Poze w. Poze w. Ou pa konn si w gason si w fanm ti myèl. Ou pa resi ou konfize, semèn sa ou madivin lòt semèn ou street, konfize. Bon jan konfize, ou merite wè yon dòktè, pase ou pa konn sa w ye. Yon semèn ou pa ka sipòte gason, yon semèn e fanm ou pa ka sipòte. Ou pa konn sa w ye. Ou pa, non, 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 ki piga moun di m transgender. Oh oh piga moun dim sa, kisa k transgender a? Non! Madanm nan son moun ki konfize, konfize, li pa gen sexual orientation. Non semèn sa m tande l madivin, lòt semèn ou wè l parèt an gwo pantalon anba kè l, an gwo pantalon anba kè l li tounen yon gason. M poko, m poko. M poko janm wè bagay konsa. Gade poze w avè m tande. Lòt semèn ou gade l bon pantalon rive jis anba kè l. Pantalon anba kè l epi l ap debake sou ou madivin. Li kounya e bòs li ye la avèk yon fo bwa nan men l, li bòs. On lòt ti moman l jete fo pou ba l bra. Ayy! Dominique Richard cheri kòman w ye? Si sa konfize.